La Repiblik, mezanmi, bagay yo konplike la, bagay yo konplike nan Gonayiv, e nan ri Lizoma, e nan Gonayiv, nan Caritas ki te genyen depo, tout manje ki genyen nan depo sa la, nan Caritas ki nan Gonayiv, e nan vil Gonayiv, medam, mesye, pèp la debake, e pèp la kase e depo Caritas sa la, jan n ap gade la, e moun yo pa kite anyen, anyen andedan la. Vwala. E sa k ap soti avèk pano solè, genyen tout sa ki anndan Caritas Gonayiv lan, e pèp la kase l, pèp la fache. Pèp la fache, dechoukaj, dechoukaj nan Gonayiv. Tout moun soti yon bagay, jan Wilno di, pa gen bagay konsa. Moun yo ki kalm, kontinye pataje live lan pou moun kapab wè. E dechoukay nan e Caritas Gonayiv, e anpil bwa, anpil diri. Dechoukay matla. Moto, pano solè, se sa yo ki soti paske gen 10 motosiklèt, 9 motokWòs, yon moto boksè ki soti, ki soti. E nan moto sa yo, gen ladan ki soti avèk kas. E ki pran tout direksyon tou. Wi, ki pran tout direksyon paske Ka Solèy, Ka Solèy, Raboto, Dekabo, tout. Se tout Gonayiv la, 17 blòk la, 17 blòk la. 17 blòk la ki reprezante. Men Caritas te gen bagay, wi, non. Non, sa gen 2 zè. Caritas te gen bagay. Se pou mwen se plis ke yon depo. Non men mwen menm se anlè m te ye, m pa t wè. E se pandan m wè e diri ap pase, e tout bagay ap pase, e vwala, e chèz, pano solè, pa gen anyen ki rete Caritas. Kontinye pataje live lan. 541 moun gentan kanpe flat anba live lan. E vwala. Pataje e abòne avèk Info Plus. Peyi a kòmanse di mezanmi. Mwen ki mwen m ap dòmi nan lari, m wè si m a sove lavi m. Se m pa ka kwè pou tout prezidan sa yo gen lajan nan men yo. Pou yo pè desann bagay la mezanmi. Nou gen bagay la wi, desann li. Se pa fè moun pase mizè, pa fè moun pase mizè mezanmi. Vwala. Aktyalite a, se Gonayiv li ye. Si w pa Gonayiv aktyèlman la, konnen pa gen anyen k ap pase nan peyi a. Se Gonayiv. Gonayiv, dechoukay. Se nan Caritas. Gade moun, gade moun, gade moun, gade moun, gade moun. E 717 moun gentan kanpe flat. Kontinye pataje live lan pou pèmèt plis moun wè l. Koudèy Info News, Trans Info Plus, Koudèy Info News, toujou menm kote. E 782, mèt kay la vini, mèt kay la rantre. Se yon fason pou di ke depo Caritas la, madam, mesye, li te vrèman surcharge, si nou pèmèt nou di sa, paske sa fè plis d'une heure ke moun yo, yo menm, yo ap, 848 moun. Ap monte la. Mèt kay la antre. Mèt kay la antre. Donk, moun yo pran tout bagay, pano solè. 1013 moun gentan kanpe flat anba kay la. Mèt kay la rantre ba l kay li. Se Koudèy ki mèt rezo a. E Trans. Antretan, men ni. 1200. Bon, m ap voye kèk grenn moun bay frè m nan wi. Wi, m ap fè yon ti koneksyon. Kontinye pataje, pataje enfòmasyon sa a, medam, mesye, toupatou. Pèp la fache, dechoukaj lan kòmanse Gonayiv, kote ke pèp la rantre nan Caritas, kote ki genyen anpil, anpil manje, genyen e chèz, moun yo ap soti avèk anpil matla, jan w ap gade l la, matla, E tab, pano solè, pano solè, sak diri, sak farin, sak mayi. Wè, mezanmi bagay yo konplike. Plis ke 2 zèdtan, paske moun yo ka soti vit. Pèp la te grangou, e Boudjou te di sa, Boudjou di se yon krim li ye pou tout bagay sa yo te anndan, pou ke moun yo menm y ap soufri konsa nan site endepandans lan. Men n ap di, nan kesyon matla, e dè milye, dè milye matla deja pèdi lavi yo. E dè milye matla deja pèdi lavi yo. Antretan. Ya, ya. Anglè m kòmanse sou mwen. E vwala. Pòv yo k ap sèvi tèt yo. Nou salye prezans 1501 moun ki anba live lan. Vrèman, vrèman konplike, pa gen anyen ki rete anndan Caritas lan la a, nan Gonayiv, medam, mesye. Se sa. Chak moun soti avèk yon bagay nan men, chèz, e sak diri, e matla, gen moun ki soti ti tonton sa avèk tab nan men l, mezanmi bagay la konplike, konplike, men moun yo rantre nan, pèp la rantre nan Caritas an, jan m sot siyale w la, medam, mesye, ki kase. Ki kase Caritas lan kote sa prale e mezanmi responsab yo di yon bagay paske pèp la fache moun yo san reflechi. Non, yo pa pran imaj pèsòn moun. Mezanmi se kounya gen bagay kap soti. Metel nan 2000. Mete live lan nan 2000 rapid. Kèk minit ankò m deja nan 2000. Nap avanse. E abòne ansanm avèk e paj lan. Anfòm anfòm. Se kounya moun ap rantre tou wi. Se kounya moun ap rantre. 1937 moun. Se ke chak fwa ke gen yon ti panik, yon panik, yon panik, e se panik sa a detanzantan l ap repete. Chak fwa moun yo soti a bagay yo, gen de zòn ki potko konnen si genyen. E yo vini an foul, yo pote boure. Donk se sa ki eksplike ke jiskaprezan, paske m ap mande m, kisa ki, kisa depo Caritas la te gen anndan l konsa. Paske mwen menm, mwen anviwon, mwen gen prèske anviwon 2 zèdtan depi m kanpe la. Depi lè m kanpe, depi avan, depi lè m rive, depi nan enpas la pou m pase pou m rive nan ri Lozama, m wè sak diri sou dwat la. Moun yo di gon bagay devan. Lè nou avanse, nou avanse, lè nou avanse la, nou wè se popilasyon an k ap sèvi tèt li nan kesyon dechoukay ki ap fè nan depo Caritas la. Men jiskaprezan, mon frè, jiskaprezan, moun yo kontinye ap vini e moun ki vini yo, pa gen moun ki tounen men vid. Donk tout Gonayiv se sant blòk lan, gen yon sans ki la paske manifestasyon an. A vwala, menm fè nèg yo pran. Menm fè nèg yo pran. Kontan monte, nou apèn rejwenn entènot yo e dechoukay aktyèlman nan vil Gonayiv. Bon, e piske tout mesye yo la, e dechoukay, pataje l, pataje l. E se dechoukay sa l ap fèt nan lokal. Pòtoprens ki te fè dechoukay atravè vil Gonayiv ki fè kout bal la, donk. E gen youn nan moun ki te soti avèk moto, soti avèk kas li, li te tou fè foto avèk moto a. ke.